Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Non m se Naidji L'innovateur. Se yon plezi pou m fè w viv sa ke ou menm petèt ou poko viv. Mwen t ap viv an Repiblik Dominikèn. Mwen kite an Repiblik Dominikèn aktyèlman la. Men kòman vi an te ye pou mwen lè m t ap viv an Repiblik Dominikèn? Pou m byen di w, sensèman, vi an te trè di. Li pa t fasil ditou pa. E pou al travay s on tray, rive nan travay la s on tray, pou tounen lakay ou s on tray, s on kalamite tèt chaje. Men, lè n al travay, nou oblije rete dòmi nan konpayi an, malgre te gen ti difikilte. Yo pa t dakò nou ret dòmi, men nou te oblije fè sakrifis lan, nou rete dòmi. Men, rete dòmi an, e pou nou manje, kòman sa te ye menm? Ebyen, se sa m vin fè w wè jounen jodi a la. Se sa m vin fè w wè. Vin al gade kòman sa te ye pou nou manje, e vin al gade kòman sa te ye. Mwen se sèl kwizinyè. Rete pozitif. Se te zanmi pa w, Naïtchi L'innovateur. Mwen konnen w ap tire yon leson. Ann al gade avè m. Epi, abòne, like, pataje. Rete konekte avèk nou, w pap regrèt. W ap konn plis. Ou gen pou konn plis bagay. Sèlman rete konekte avèk nou. Ok? E konsa n ap fonksyone maten an la nan Sendomeng. A, yon ti desayuno n ap fè la avan n al travay sa, yon ti spaghetti. Konprann? Ti spaghetti la, nou gen ketchup la, konprann? Gen mayonèz la. Pase yon ti espageti la maten la avan n al travay. Anfèt, se konsa vi an ye. Donk, nou nan kache. E nan kache nou ye. Bagay yo pa fasil, la fanmi, bagay yo pa fasil, guys. Men ni tout sa yo nèt. Ayisyen. Ayisyen t bati tout sa yo la nèt. Kèk grenn dominiken t travay ladan yo la. Apre sa la, e kèk grenn dominiken an, se pa sa k di yo non, se pa travay di yo fè non. E kèk grenn dominiken ki fè ti elektrisite a, konprann, lòt ti travay ki mwen di yo, yo fè. Apre sa la, se Ayisyen ki fè tout nèt la. Ayisyen. Anfèt, se konsa vi an ye la fanmi, bagay yo vrèman pa fasil an Repiblik Dominikèn pou Ayisyen. Donk, m pa konn kisa Ayisyen fè y ap peye. S on kwa n ap pote ki pa janm fini. Antouka, ke volonte Bondye swa fèt. Nou pa konn pou konbyen tan nou nan tray sa a non. Sèlman Bondye k konnen. Mwen m ta renmen al lakay mwen. Wi, m ta renmen ale. Men ki kote m pral pase pou m al lakay mwen? Lè m rive lakay mwen, kisa m pral fè? Konprann? Kisa m pral fè lè m rive? Menm lè m ta di m pral, ti sa m ta ka regle. Konprann? Sa m pral fè? Antouka. Men ni. Alò, jan nou wè l la, se konsa n ap fonksyone nan Sendomeng. Se nan kache, nan kouri nou ye. N al travay, nou oblije pa ka soti pou n al achte manje. Nou oblije mache avèk tout ti chodyè nou. Konprann? Jan w wè nou ye la, se konsa n ap fonksyone. Sa vle di se zonyon, konprann? Zonyon k ap rache la. Men zonyon ap rache. Men zonyon ap rache la. Sa misye genyen? Kisa k pa bèl la? Bat pou ou, sa pa bèl. Kisa k pa bèl la? Ah, kisa k pa bèl? Li, li, li. Gad tiki. Kisa k pa bèl la? Kisa k pa bèl la? Mira, mira, guys. Misye fache poutèt m ap fè videyo. Radotè a p ap menm, ou p ap menm nan videyo a. Swiv pou wè si w ap nan videyo sa. Ou p ap menm nan videyo a. Ki moun ki ta pral lage w sou bagay la? Kiyès? Kiyès ki ta pral fè w favè la? W ap pase mizè yon kote, many guys. E konsa, jan w wè la, se konsa n ap fonksyone. Sa e diri a la, guys. Diri a, diri. Diri a. Ay! Wè la, sa se yon ti kafe. Sa se yon ti kafe. N ap bwè yon ti kafe la, konprann? Sa se yon ti kafe. Anfèt, vi a se konsa l ye. Vi a se konsa l ye. Si n te gen Leta, sa pa t ap janm konsa. Anfèt, m pa konnen jiskilè nou menm Ayisyen n ap pran konsyans. N ap pran konsyans de eta nou. Paske si peyi a nan eta li a la, li konsène nou menm, nou menm Ayisyen. Se sèl nou menm ki ka mete peyi a sou yon bòn mach avèk yon sèl objektif, yon revolisyon. Nou kapab mete peyi a sou yon bòn mach. Antouka, bye guys. Ou wè mizè nou? Men. Mizè nou baby. Ou wè mizè nou baby. Èske ou wè mizè nou byen? Yon ti diri blan avèk kawòt, pòmdetè, ti salami, n ap kwit la. Alò mwen k ap fè l wi. Se mwen sèl ki la. Lòt nèg yo anba, lè l fin kwit pou m rele yo. Ou wè li? San anyen. Yon ti lwil, yon ti lwil, yon ti lay. Men ni. San anyen. Kidonk, la, kote w ye a la, moun Ayiti panse ke w ap byen pase, w ap byen viv, men kòman n ap viv isit nan an Repiblik Dominikèn. Ou fin travay, ou pa ka al lakay ou. Ou pa ka al lakay ou. Fin manje sa la, al kouche sou siman frèt la, demen si Dye ve bonè ankò rekòmanse travay. Men kòman sitiyasyon ye. Ou wè lè l ye, m ap bouyi yon grenn espageti blanch pou m manje. Avèk tout sakrifis sa yo m ap fè l.